Demen swa baz m gen pou m al chèche l èpòt baz. Oh. Bon, ou ka wè baz se nan yon chanm yon fi w ap viv la, paske ou wè chanm pa m nan, se pa la l ye. Bon, pa gen pwoblèm. Donk, okontrè m ta byen renmen wè sè w la. Non, sa w konnen k pase. Bon, ou konnen se fi l ye. M pa konnen si l ap asèpte tankou pou viv nan kay la la ansanm avè m pou kontinye rete. Bon, m vrèman tris baz, paske se jèn a jèn nou ye. Ou ka wè m ap pale avèk ou la, w ap wè de ran dlo nan zye m prèske. Pou ki rezon ou p ap ka kontinye viv la ansanm avèk mwen? Paske m pa ta renmen tankou pou m di l, ou konprann sa m di w la, w la ansanm avèk mwen, epi lè l vini, pou l ta mete m deyò pou mwen ansanm avèk ou pou n fè menm wout. Ou konprann? Sa vrèman fè m mal. Men baz m garanti w, m ap fè tout sa k depan de mwen menm pou m kapab ede w toujou. E ou ka kite malèt ou la, valiz ou, konprann sa m di w la, m ap toujou kite manje pou ou. M ap toujou pran malèt ou, tout bagay sa yo, w ap toujou ka vin manje, vin benyen la baz. Sof ke se sèl dòmi w ap ka dòmi la. Ou konprann? M ap toujou di sè m nan, ou se bon zanmi m. Se sèl fason sa m kapab ede w, paske m te gentan di w m ap ede w. Shit man, men banm di w, kòm ou di m demen si Dye vle ou pral dèyè l èpòt man, ou te ka tou pale avè l mwen menm, fè l konnen tout bagay yo man. Fanm sa m konnen an, se yon fi ki ka tou fè m rete kote m ye a wi baz. Sa vle di si w pale avè l li pap dakò? Top, bon m top, m panse ke w wè kiyès mwen ye baz. Ou wè kiyès mwen ye, m ta plis renmen ke w rete la ke w ale baz. Men se pa fòt mwen baz. Konprann byen sa m di w la baz, mwen vle w eseye konprann mwen. Paske m ka fè menm wout ansanm avèk ou top. E m pa ta renmen sa baz. Baz banm di w, bon, kapab se dènye dòmi w ap fè la baz. E banm kite w repoze w baz paske w te fè plizyè jou nan lari a, repoze w baz. Ou konn a di, ou ka retounen nan menm bagay ou te nan lari a, men m ap priye Bondye pou Bondye fè w jwenn yon lòt moun, ou konprann sa m di w la, ki pou ede w. Annatandan pandan rad ou la, ou konprann, w ap vin manje la, menm si gon lòt moun ki te ka kenbe w pou w dòmi lakay li tou, sa t ap vrèman fè m byen. Jan w wè m di w la, m ap kenbe malèt la, m ap kenbe valiz la pou ou. M pa konnen oubyen si w pral a valiz la tou. Kòm ou gen telefòn kounye a baz, paske m ranje telefòn nan pou ou, e fè kèk kontak baz. Eseye rele kèk zanmi, fanmi w, tou sa baz. Pou w wè si w ka jwenn kèk ti travay oubyen pou w jwenn yon kote pou w dòmi baz. Ebyen ok. Bon, m konprann ou. E ou trè reyalis. Gen moun, bon, gen moun ki pa t ap di m li konsa, ki t ap nik tann sè a vini, yo mete m deyò. Men ou pa la. Non, m pa aji konsa baz. Annatandan baz, e kouche repoze w mwen menm m al prepare m la pou m al chèche yon taksi la ou konprann sa m di w la pou m al dèyè sista baz. Dakò? Dòmi baz mwen. Sa vrèman fè m tris wi baz. Ya pa gen pwoblèm. Ebyen oke baz, m panse ke w pa pran sa mal baz la. Nan, pa enkyete w monchè. Ebyen oke baz mwen, pa gen pwoblèm, m ale baz. Kèt mesye! Kounya pou m tounen nan lari sa la ankò mesye. Pou m al pran menm soufrans m t ap pran la. Mwen t gentan panse m fin bon la mesye, m gentan alèz la menn. E nouvèl sa misye pote ban mwen la mesye. M pa gen moun m ka rele menn, m pèdi tout kontak. Mesye lè m ap reflechi a bagay la, hey, misye gen rezon papa. M wè bagay sa yo, men sa pa monte nan lespri m, men bagay sa yo e bagay fanm yo ye vre mesye. Hein? Antoulèka, misye fè yon gwo bagay pou mwen. Sa montre m ke si m ka jwenn ti bout sa la, Rès sa k pi bon an dèyè. Si misye ka fè sa mwen la bon. Misye fè sa l kapab e l pale avè m m konprann men e pa fòt li vre menn. Kèèt bon de tout fason m pa gen pwoblèm. Se sa lavi an rezève mwen de tout fason men misye fè yon bon bagay mwen la menn. Jodi an la m pa t janm panse si m t ap fè de twa bon ti dòmi dous konsa la. Sa montre m ke m pa dwe dekouraje. Gen pi bon bagay ki dèyè mwen toujou. Se tout bagay sa yo men se move fanmi ki mete m nan bagay sa la. Move fanmi. Bon pa gen pwoblèm. E m te gentan fè anpil tan nan lari an. M pa fin abitye avè l se vre men m gon ide de li m pa gen pwoblèm. M ap kontinye konsa. Ou konprann? Kòman w ye madanm? Ah, m pa bon kouzen. Sa w gen la w sanble move konsa menm? Oh oh! Sa w te di m nan e vre wi, m pa sot kwaze avèk mari m la avèk yon vye fanm ap pale anpil nan lari a. Epi nan mitan lari ankò wi, li pa gen respè pou mwen ditou non. Ou pa fout fanm nan yon kalòt ou menm? M ta ba li, li kenbe menm. Ou pa bon kote m non menm. Ou wè franchman si se mwen, bon m mande Bondye, bon m pa sèmante. Ou ta pran sa k ap rive di. Non, serye wi. Vye salo, ah, m pa ka pale avè w kouzen, paske m kite nonm nan dèyè a, m prale. Pa di m antre nan afè mari w non, pa di m antre nan afè mari w. Fò al pou li pou mwen wi. Fò al pou li pou mwen, paske l pa gen respè pou mwen ditou, e pa t nan lari a pou l te pale avèk vye fanm li an. Mwen m ap sot travay la, m p ap gen tan kòmsi pou m pase kay lakay ou a menm. Ou mèt ale, ou mèt byen swa, demen oubyen nan semèn m ap pase lakay ou a menm. Pou m al jwenn ak vakabon. Pa gen pwoblèm, m ale cheri. Ale, ale de radòt mesye oo. Top. Top. Pran kouraj wi baz. Pa dekouraje. Rele fanmi yo baz. Pa bliye sa m te di w la non, tcheke travay la baz. Sista m ap vini cheri m al tcheke bagay. Dakò frè m ale non. Antouka sista, kote ou te gen k pati a? M pa janm tande l non frè m. M pa janm tande moun konsa non, m mèt te rele l m pa janm jwenn li. Antouka sista cheri, nou tout te di w non nan fanmi an, ou te fè chwa pa w. M ap vini, m pral tcheke bagay la. Dakò frè m. An palan de sa, e tant frè m di m sa, ban m wè si m jwenn Top. Oh, apa l sone! Alo? Wi, alo, bonswa. Se ou menm, Top? Wi, se mwen menm, wi. Kòman w ye? O, cheri, mwen byen, wi, e ou menm? Non, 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 m pa nan cheri avè w. Non, m pa nan cheri avè w. Pa gen afè cheri nan sa. Pou mizè m pase avèk ou isit, ou gitan pati, ou gitan bliye m, Top. Men tande cheri, ban m di w. M pa nan cheri, m pa nan cheri, enben oke. Kòm ou gitan bliye m, bliye m nèt. M pa nan cheri avè w. Babay. Alo? Alo? Cheri? Nyann. Nou menm gason ayisyen se konsa nou ye. Depi nou li pati nou gitan bliye moun. A wè l byen poze la. Sa ka fèt la? Oh, a m ap ba w respè w pa pran menn. Sa di pou 20 dola w fache avè m konsa menn. Bon e w k pran kòb la m pa fè anyen menn w ap fè stil menn. M fòkè w ye menn. Kendy, a kiyès ou ye la? Avè w m ap pale menn, m ap ba w respè w pa pran menn. Kòman w fè wè m la? Kote w prale menn? Oh, ou m tcheke menn, m bezwen m bezwen w. Monchè, m pa nan fè dil avè w ankò, kenn di monchè. Fè gen mafya konn dlo mafya, sa w fè konsa la menn? Mafya, m pa mafya menm jan avè w monchè, pa fè sa monchè. Harold monchè, pa ka fache avè m monchè. Yo, pou sèvis ou ban mwen menn, ou merite plis ke sa papa. Bon m te dwe ba w nenpòt 200 menm nan kòb la, epi w ap fè sa menn. Men w konnen, m pa gen bagay nan men m pou m ta jere afè kay la menn. Men, kòm ou fache avè m menn, men w konnen, de nèg ka abitye dil, nou ka fè yon dènye dil, ou gen yon dènye sèvis pou ban mwen. An Kendy, aprè tout sa w fin fè m nan la menn, ou vle pou m fè dil avè w ankò bòdè? 200 dola sa bòdè ou mèt kenbe l. Ah monchè, fò w konprann bagay yo monchè, e sitiyasyon k fè aksyon monchè. Kòm sa gentan pase menn, bon, n ap pase trè sou sa. Chèk m di w pa konn fè dil bòdè, ou pa konn fè dil menn. 20 dola pa ka ban m pwoblèm avè w menn. Ah bon, si l pa ta ba w pwoblèm, ou ta ban mwen, ou wè m nan pwoblèm. Men sa pou w fè pou mwen frè m. E, fon ti kanpe, fon ti kanpe. Ya, ya, bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M pa nan sa tòk bòdè. Anben oke, pa gen pwoblèm. M pa tòk monchè, m pa tòk. Ban m di w yon bagay. Ou konnen ti dam lan, Wawa, ti dam ou wè m t ap vire avè l la, sa, oke, sa k te ban m kòb la. Ya. Sa w gen pou fè pou mwen, si w ta kwaze avèk makomè sa nan lari, pa montre l kote yo ban m rete a, silvouplè. Pa montre l kote yo ban m rete a, fè tankou w pa rekonèt mwen. Oke, ti jèn. Gon pakèt moun ka sanble avè w, ou ka fè konnen di a, bon, ou ka wè yon pakèt moun sanble avè m, bon, e pa mwen menm. Paske m gen yon frè m tèt koupe ansanm avè m, bon, m pa konnen si e frè m. Ou ka just di l sa konsa menm. Men m pa gen pwoblèm ansanm avè w. E m ap ba w 50 dola nan kòb la menn, lè m jwenn travay menn. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Men sa sèlman pou w ka fè mwen. Menm si w pa patnè m ankò, pa gen pwoblèm. Oke menn. Ou pa konn fè dil monchè. Ya, fè sa pou mwen baz, silvouplè. M ale menn. Ale bòdè, ale frè m. Ya. An pou sa Kendy fè m pou m pa blo Kendy, mwen menm Harold G, enben ma wè sa. Gad yon sezisman mesye. Bon te kwè lè m te fèk vin isi an, m te konn ap ekri avè l, m te konn ap pale avè l. Ilèvrè ke m pa t konn di l sa m ap andire, men li pa t yon, li pa t yon fòk pou m te di l tou. Bon kounya la pou ti pitit lan rele m e tout bagay sa yo l ap di m la mesye. Hein, m ap pase mizè nan yon peyi. E pa dat m nan lari m resi jwenn yon bon pwochen pran m. Aprè de twa jou l mete m deyò l di m li pap ka kenbe m. Ilèvrè ke m konprann, m konprann jan l eksplike m nan men la sa m ede pou m fè mesye. Men m fè tout tan m ap vale van prèske. Hum nan tout kwen nan lari m prèske konn zòn nan nèt. Nan pwomennen moute desann mesye. Kou m resi sot byen pase nan ti bagay pou kont mwen an, e lè sa m jwenn apèl lan kote l ap di m anpil bagay. Bon men kounya la m nan lari la, ta sanble se nan yon lòt kay m pral chèche la, bon m pa konnen. Men men m tonbe apante yon pakèt kay mesye. Gad. Ey, Wanzo. Dat sa w di m nan nou nan zòn bòs m pa konnen. Wi, ann ale, pa mache n ap mache, ann ale. Anben rele bòs ou an, bon ki bòs? M rele l deja, ann ale. Ki bòs li ye la? M ap jwenn li nan riyèl yo la, ann ou mèt ann ale. Mwen m pa ka nan mache dèyè moun non mwen menm. Ann ale. Mwen menm, oh, tifi a li k ap mache dèyè gason. Ann ale. Kèt mesye. De tout fason, m pa gen pwoblèm. Men m pa kwè rezon sa pou ta fè fi an kite m. Nik rele m konsa w tonbe joure m, ou tonbe di m yon pakèt bagay. Kisa m ye pou ou? Mennaj ou? Ou pa menm mande m eksplikasyon menm. E afè m pa bon. An palan de sa, nenpòt sa m ap fè non Santo toujou moute nan lespri m. Misye, misye se yon bon nèg, misye gen bon moun toujou. Imajine w nèg a jwenn mwen nan lari l pa konnen m ni an pent ni an penti menn, nèg a poze m kesyon l pale avè m, m eksplike l, wè nèg a mennen m lakay li. Sa vle di, a plizyè repriz gen moun ki vle ede moun, men konsa tou gen lòt moun k ap bare yo. Yon nèg tankou Santo, misye, misye gen volonte pou l ede m menn. Wè nèg a pran m mete lakay li menn, nèg a pale avè m m konprann, e sa l di an se yon reyalite. E si sè a ap bay pwoblèm vre menn. Nèg la konn kòman sè an ye sou wè li di m li pap ka kenbe m oblije konprann li menn. E youn nan byen nèg la fè pou mwen, ou wè nèg la di m bon m pa gen pwoblèm ou mèt kite bagay ou la, imajine w lè m bezwen benyen m ka al benyen, sèlman ti a dòmi an nèg la pa ban mwen, bon èske m ka kritike nèg la men non. Kounya la se e mwen pou fè kou m konnen la menn. M nan lari an la m ap met may. Tèlman w ap. fè kòlè telefòn nan ap tonbe. Ebyen m nan mache dèyè nèg ou an. Men telefòn mwen tonbe. Lè fini kot bòs sa pitit? Ou pa mete m tou, m rele l m pa ka jwenn li. E nan zòn li m ye la, sa w gen la? Depi tann dat sa n ap mache dèyè yon bòs, yon bòs, ki bòs li la bòs nan? Imajine yon jèn fi ou k ap mache dèyè nèg. Mwen menm lè m te nan la. E pou w Non mwen menm, oh bon moun nan pa serye. Pou mwen la bon. Ann ale tifi ann ale. E vin pale w, kanpe la gade w. Mwen menm lè m te nan laj ou, mete m te konn mete gason kanpe konsa. Ann ale tifi. M te konn met gason kanpe. Non jèn timoun ap mache dèyè nèg, m tande yon bòs. Ah bon! Byen jwenn, byen kontre. Mèsi wi papa. Mèsi wi chèf. Wè zòn sa, se zòn mwen li ye. Kòman, kòman, kòman ou bay la menm? Te kwè te di ou t ap kale. Bon m pa tande papa. Kote w prale? Wè zòn sa, se mwen k kòmande. Kòman ou kòmande la menm? Afè w ap pase bò isi a. Oh, ou fin rale yon fanm nan men m, ou di w ap kale m. Mwen menm? Pou m ta kite w pase nan baz pa m? Non monchè, w p ap pase. W ap kase tèt tounen baz. Zòn sa e mwen k kòmande l. Kòman w pa pase a menm? Bon tande, zòn Non monchè, m pa ka pa pase menm, non ou bay m pral pran la menm pou m pa pase. Monchè, pa gen bagay konsa. Kòman sa menm? Pa gen bagay konsa. Fè isi baz, fè isi. La e mwen k kòmande l. Fè isi menm. Non, e la m bezwen frè. Ti jèn, fè isi. Relax tande papa. Sa misye ap fè la? Ay yo, ay relax monchè. Ou pa pase non menm. Kisa, alò sa m gen avè w menm, sa m gen avè w? Sa m gen avè w menm? M di w pa pase nan zòn. Sa m gen avè w menm? Ou fin fè frekan yon fanm nan menm w ale w rale l ou di w ap kale l, epi w te kale l jodi a la. Paske w wè fanm nan t ansanm avè m m pa tou kale w. Non monchè, gen bagay menm si m ta di w, ou ta wè blag m ap fè ou wè m ka goumen menm. Fè isi, fè isi. Oh ah monchè gen bagay pou w pa di monchè. Fè isi, fè isi. Non monchè relax, ah relax monchè menn. Yo, si w fè m nève, l pa bon pou mwen avè w. Ou pa bezwen nève men e jèn ak jèn. Jèn, si m nève l pa bon pou mwen avè w non. Si m nève l pa bon nou. Deplase. Non monchè. Pa ka kite misye pase nan blòk mwen la. Non monchè, bagay yo pa konsa non menn. Se frekan menn. Lage l ban mwen, lage l ban mwen, kòman w pral avè l la menn? Oh, gad yon radòt mesye, mache ou menm! Oh, m fèk kite w la kounya ou gentan ou avè m nan yon fas mwen. Nenpòt lè m kwaze avè w avè l ankò paske m ap fou menn. Non. Wè pwochèn fwa m kwaze a misye fò m kale l. Sa misye fè a yon frekan l te ye papa. Paske m ta fanm lan, depi m jwenn misye m ap tape misye fwa sa. Fò m kale misye. Yo man, sa fè lontan m pa wè w man. Sa k gen la man, nèg poze kò nou, pa gen tan. M ap chèche w lontan man. Sa k pase man, sa w fè de nouvo? Ah monchè, ou konnen Kendy man, nève m nan ou konnen. Sa k pase a misye? Ou pa bay pwoblèm a misye ou menm? Ki pwoblèm, ou konnen m pa konn gen pwoblèm a moun. Non, m konnen se yon moun ki saj ye, men kòmsi m pa janm pa konnen pou pa di m w ap rankontre mwen Kendy fè yon bagay man. Sa k pase ankò la? Monchè, misye, m gon randevou avèk misye. Tout, ou konnen m te konn ap fè yon kay pou li. Kay la dènye Wi, pou afè kay la. M te pran randevou avè l, m t ap peye l pou li. Epi nan moman ke misye rele m nan telefòn, m pa t la. M di misye m pa la, bay. Misye vin rankontre avè m, li fache, m te tou mache a kòb la pou li. Misye fache, m ap ba li, li pa pran non. Kòman fè ou di nèg la ou pa la epi ou kite nèg la kwaze ansanm avè w? Non, men. Epi tou men, pa rezon pou misye pa t pran kòb la tou men. Jodi an la, m ap bat lari a fò m jwenn, fò m jwenn travay wi. Fò m jwenn. An palan de sa, konbyen, konbyen kòb machin m genyen pou m konn ki kote m ka, m ka rive. M pa gen nan pòch mwen non. Oh, pa pòch sa vid. Fò m fè. Lele, lele. Ki lele sa? M pa raple m non. Oh, oh, ban m rele l. Lele, lele. Lè m pa ta jwenn li, misye te ka ede m la menm. Misye pa move moun menm non. An di, misye pa janm pale avè w menm rele ou pa janm rele l tou? Misye pa pale avè m. Telefòn ou ap sone wi, pran non. Ou pa manti non. Ban nimewo sa. Kèk ou pa ki ka ap rele m pa konnen. Pran pou wè men ou pa janm konnen. Alo. Wi alo bonswa, se Lele? M pa wè kiyès non. Ou pa wè kiyès menn? Wi menn ou bliye patnè ou te ede an menn, lè m te pèdi an m te vin pale avè w m te adrese w menn, jiskaske ou te dakò ou te mennen m lakay mwen an menn. Ah ok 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 m wè kiyès. Sa k pase menm, kòman w ye menm? Wi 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 e mwen menm menn. Monchè m te byen bezwen w la menn, m panse e sèl ou menm ki ka ede m la menn, chans pou mwen m al tonbe sou nimewo w la papa. Pwoblèm ou gen ankò pa di m e pèdi ou pèdi non. Monchè yon bagay m bezwen ou fè m mwen la menn. Gade non menn, m ap pale yon bagay yon patnè la menn. M ap rele w lòt moman menn. Woo Ebyen, ebyen, ebyen ok, m ap tann apèl ou menn. Ya men pa gen pwoblèm menn. Ya. A, yon patnè m la menm ki rele m la, dènyèman misye te nan yon ti pwoblèm la, li te pèdi, m te jere sa ansanm avè l, men li rele m la ankò, gade nan yon lòt pwoblèm ankò la. Ay, tèt chaje. Anben isi menm, tout jounen, tout lannwit moun se pwoblèm, pwoblèm isi. A, ou konnen, depi nèg la pa nan aktivite, se konsa bagay la ye. Men sa wi, yo pap travay, yo pap chèche anyen pou yo fè menm. Mache nan lari tout lajounen, tout lannwit. Se nòmal, y ap rankontre a pwoblèm. Anben, lage baz. N ap pale. Pala Kendy. A, si misye ban m bri. Kyèt mesye, m fin jwenn misye se vre menn, men nèg la di m l ap rele m back menn. Nèg la e sou stil li ye non menn. Nèg la te gentan ede m deja menn, li gentan wè m se yon nèg afè pa bon menn, e sa k fè misye pa vle pale avè m la menn. Kyèt mesye, de tout fason menn nimewo a m ap kenbe li, epi m ap tou kenbe telefòn mwen nan men m konsa la pou nenpòt lè misye rele m pou m ka, pou m pa kite yon segonn pase m tou pran apèl nan men l. Men se kounya l ap rele m nan tou. Bonsoir tout moun, depi w wè vizaj sa ou gentan wè kiyès se Top Kendy aktè pa w la, aktè move fanmi, m pa pou kont mwen nan kay la, m gen yon aktris seryez la ki se Jiji, Jiji afiche non. Jiji sa kap fèt ou anfòm? Anfòm wi ou menm. Ou konnen nou la nou poze. Donk rezon ki fè nou la jodi an la se pou nou fè tout moun al abòne avèk chanèl Kendy Production. Ou tande wi! Kendy Production. Nou konnen w renmen Move Fanmi. Nou konnen w renmen tout ti videyo ke nou lage yo. Men se yon sèl mwayen ou ka sipòte nou. Sa pap koute w yon goud. Ale sou chanèl Kendy Production an epi abòne. Konsa ou pap pèdi okenn videyo nap lage. Epi tou, pa bliye fè zanmi w abòne, fè fanmi w abòne epi pataje feyton an. Zanmi w, papa w, manman w, matant, tout nèt epi baw!